Bonjou, bonswa. Byenveni sou chanèl Bènakin nan. Jodi a se yon plezi pou mwen m ka vini avèk bèl ti videyo sa pou ou. Kòman pou fè pou tout moun pa ka mete w nan gwoup. Avan nou kòmanse, pa bliye si w renmen ide a, se bay videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la pou w pa rate okenn videyo n ap lage. Se pati. Pou w ka fè sa, ou prale anndan WhatsApp la. W ap klike sou li. Ok, lè w rive la w prale nan 3 ti pwen anlè a la. W ap klike sou li. Apre sa w prale nan paramèt. Apre sa w prale nan kont. Ou prale nan konfidansyalite. Apre sa w ap moute. E nou prale kote ki make gwoup la. N ap klike sou li. Nou wè yo make tout le monde. Nou wè kote yo make tout le monde lan. Anlè, nou wè la men li. Qui peut m'ajouter à des groupes. Nou wè se tout moun ki ka mete m nan gwoup. Nou wè mes contacts. Nou wè sauf. Si nou bezwen seleksyone moun ki pou pa ka mete nou nan gwoup, n ap nik ale, epi kon fini n ap kòmanse seleksyone moun. Mwen vle pou tout moun ka mete m nan gwoup, m ap kite l. M ap pran sèl mes contacts, m ap pran kontak mwen yo sèlman ki pou mete m nan gwoup. E kon fini m ap peze terminer. Se sa m te gen pou m te moutre w. Pa bliye, si w te renmen videyo a, bay yon like epi kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo a epi pataje videyo a bay lòt moun. W ap tande vwa sa nan yon lòt videyo. Bye bye tout moun, à la prochaine.